Bonswa, mwen salye nou. Kòman nou ye? Mwen vin konprann legliz son sosyete ki chaje a ipokrit vre. Jan m t ap di l la. Ou konnen m fè yon videyo maten an nan blesi legliz la. Paske w wè sa m ap di la yo, si nou korije yo, n ap gon bèl ministè toupatou. Se pa sèlman ministè Chili, ap gen ministè tout kote, Etazini, tout kote. M ap di nou sa, legliz, ann remanbre nou, nou pa wont. Lè m di nou pa wont lan, mwen m ladann tou. Ey, sèvitè, frè pa m, evanjelis, pastè, dyak, madan pastè, dam misyonè, prezidan jenès, manm de legliz, kwayan, M pa gen pwoblèm a pèsòn moun, sof ke mwen menm, m se pitit legliz la. M ap pale de sa m wè ladann ki fè m mal, nou dwe korije. Ou konnen se legliz ki gen plis moun ki pòv sou latè, epi gen plis ke 7 milyon y tanto pèsòn ki anndan legliz yo. Men si w al gade tou sou latè, nan enstitisyon ki gen plis lajan se legliz, men se li gen plis pòv. An nou pran egzanp legliz la. Yon moun ap ede w priye pou benefisye yon bagay, yon kay, yon travay, yon machin, eksetera. Ou konnen lè w benefisye l menm moun ki t ap ede w priye a ènmi w? A, ou pa t gen kote pou w rete wi, li k t ap ede w priye, li ènmi w. Se lipokrizi sa yo nou dwe wetire anndan legliz la. Ann ale pli lwen. Ki pwoblèm pou m ta gen avè w, ou menm k ap gade m la pou m ta pale de ou? Dayè m pa konnen w, kiyès ou ye, kiyès mwen ye? M pa konnen w. Sèlman nou nan yon sosyete k ap kangrennen, ni mwen menm ni ou menm n ap viktim de sosyete a. Piske n ap viktim de sosyete a, an nou fè yon jan pou n korije l. Ou pa wè youn nan pastè yo, youn pa byen a lòt? Se pa mwen m sèlman. Majorite pastè yo, youn pa byen a lòt epi y ap preche moun sove. Nou nan manti. Legliz la ta dwe refòme ankò yon fwa. Ann ale pli lwen. Majorite timoun ki gen pitit san papa, se anndan legliz yo ye wi. E kiyès yo ye? Se timoun k ap adore nan kè dadorasyon, timoun k ap dirije, timoun ki nan brigad, timoun ki nan akèy legliz yo, pa gen je ki wè yo, yo pran pitit san papa. Anpil jèn gason nou yo ki tonbe nan pederas, se anndan legliz wi yo soti. Jèn gason ki te mizisyen, yo pa fè anyen pou yo, lavi a chè pou yo, yo jwenn moun ofri yo, yo tonbe nan betiz. Nou pa gen konsyans toujou? Pandansetan, gen de misyon legliz la k ap sere de milyon de dola. Nou pa wont toujou? Majorite moun k ap dòmi nan fatra, nan povrete, se moun legliz wi yo ye. Antouka mesye, si nou fache pou sa m ap di nou la a, menm Letènèl gen pou l revanje avèk nou. Sèvant, sèvitè, si w fache pou sa m ap di la yo, menm Letènèl gen pou vanje avèk nou. Ou konn poukisa? Legliz la se pou Bondye. Nou pran l kòm byen prive. Nou pran l pou n fè fòtin. E lè gon moun ki ta pran desizyon pou l revòlte, nou di l pa t kretyen deja. Nou di, paske legliz gon sèl bagay, m te di sa deja, se amèn. Tout sa w fè yo di w amèn. Bondye beni w. Sa vle di aprè amèn Bondye beni w, ou pa dwe manje, ou pa dwe bwè, ou pa dwe peye kay. Lè w gon difikilte, menm legliz sa ankò k ap pale w mal. Bann sosyete trèt. Li lè li tan pou nou chanje. Bann nèg k ap preche a bib ki pa gen valè, ba moun valè, ki pa bay moun respè. Li lè li tan pou legliz la modifye, refòme. Revòlt k ap fèt legliz la, li pa lwen rive. Paske gen anpil moun ki kòmanse gen lespri, nou fè legliz la, nou majinalize legliz la twòp pou n ramase fòtin nou. Epi lè fini n ap fè tout moun zonbifye. Epi ou konn sa k pi fè m mal la? Moun ki tèt anba yo, ki pa gen ansèyman vrè de la Bib, an verite, Yo ret grangou, yo soufri, yo pase mizè, yo gen tout sousi lavi ki avèk yo. Imilyasyon tèlman vle touye yo, lè yo mande pastè yon pen, yo mande pastè yon bagay, li pa gen tan. Dayè, kounye yo pa ka rankontre avèk pastè yo, pou rankontre yo, se peye pou peye pou kontre avèk yo. Ou imajine w, ou konn sa yo rele tèt yo? Vizyonè, gran vizyonè. Pou rankontre yon gran vizyonè, fòk ou peye. Antouka, si se konsa levanjil la ye, nou fenk kare ap fè, e sa m ta di sou latè, betiz ou grimas. Men, anpil nan nou p ap sove tou, bann san konsyans.